Manager a vini, l al nan yon ti chanm ansanm avè m, li fèmen. Ti koulout yo rebèl anpil. Tout ti koulout la pi piti, li sot pi lwen. Pa gen anyen w ap fè nan lavi pou pa gen moman feblès la. Exactement. Gen moun ki pap montre feblès la. E m panse se yon feblès si nou pa montre feblès la. Yeah, that's true. Yeah guys, so jodi a se dezyèm epizòd nou, ok? Nou te gen Khalid pou premye an, so nou gen Khalid ankò pou dezyèm nan. Men pou yon lòt rezon. M pral di nou poukisa. E kounya nou gen Mercedes, chèf Mercedes avè nou. Ok, so welcome. Thank you. M toujou gen yon kado pou envite m yo. Ok? Oh. So, You gonna give me a gift? I got you something. Oh. Alright, this is for you. Thank you. Paske w pran tan pou w vini pou kondwi. Oh my God. Mercedes ou pou vin la, so. Fi gason kle Mercedes non. Fair. Fi gason kle Mercedes non. Ou pa janm konnen, gen dwa. Se gen yon kapo. Gen dwa dream car la pake deyò, ou pa janm konnen. Bon, m konnen. Sèl nan podcast w ap jwenn sa. Exactement. M ap toujou make sure pou m bay moun yo yon gift pou montre yo apresyasyon yo paske yo vini nan podcast nou. Paske m te ka envite w, ou di w p ap vini, ou konprann sa m di w la? Of course. Si w pran tan w pou vini, se ke w kite yon bagay, epi tou, pou w vin la. So, we're gonna have a good time. Epi nou gen Khalid, ki se co-host mwen, ofisyèlman, misye se co-host mwen. A pou m eksplike w story an. Li vin la premye fwa, epi tou, li wè enèji an, li wè what's going on, li like it. And he says, yo, you're not gonna do that without me. So I'm like, what's going on? What you wanna do? I have to be in the circle. Li di, fò l ladan. So mwen menm, kiyès mwen ye pou m di, m pa pran Khalid. I'm like, yo, this guy is seeing Kai Cenat and everybody. M te panse te Khalid 703. M te panse te Khalid 703. 703? Oh, you know, you thought it was him? Yeah, but this is the GOAT. This is Khalid GOAT. This is the GOAT. That's a GOAT la. Yo, so m byen kontan, man, ou rejwenn mwen nan Pozitif. An podcast sa kote tout moun ap vin bay story yo, ou konprann? Pou lòt moun ka aprann de story yon lòt moun. So, m panse li enteresan. M di w mèsi, man. I appreciate you. I appreciate you too, man. I like your mindset, you know that. Alright, so, e Mercedes jodi a. So, kòman w ye, Mercedes? Nou trè byen so far. E pou ou? Anfòm, anfòm. By the way, rele m Tesla. Rele w Tesla? Ebyen, rele m G-Wagon. G-Wagon. Non, rele m Lamborghini. Lamborghini, ebyen, rele m G-Wagon. Lamborghini rele. Lamborghini rele. Ok, so, jodi a la, n ap pale de story w, ok? So, ou se yon moun, nou wè w sou TikTok toutan, w ap vann, ou gen, ou se yon businesswoman. So, kòman w kòmanse? Ann nou pale depi Ayiti, ok? Kòman w kòmanse, kisa w te fè Ayiti? E, bon, by the way, bay moun yo vrè non w. Chèf Mercedes, èske ou se yon chèf tout bon? Yeah, m se yon chèf cook. Oh, ok. Ok, an di la, ou konn fè manje? Of course, m konn fè manje anpil. M konn fè manje anpil. Wow. Anpil, anpil, anpil. Konn fè manje epi tou vin avèk yon bagay alonje met sou li, bon. Yo, mesye yo. Sa vle di, se fin fè, fin manje nan men Mercedes, epi al bay. Non, fin alonje, al manje. Ah, ok. Fin alonje, al manje. Bagay serye. Alèz. Alright, kote w soti Ayiti, ki vrè non w? Ok, mwen se Jacques Melienne Capoise. Vrè non m se Milda Felix. Oh, ok. Ok. An gwo se sa, papa m se Kapwa, manman m se Jacques Melienne. Donk, m se yon san melanje, m se yon siwo myèl pur. Li se yon siwo myèl pur. Yeah. Like, tankou siwo myèl la nan ou, oubyen, like, tankou pwodui siwo myèl? Idantite m se siwo myèl. Idantite m se siwo myèl. Ou tande vwa l? Li chanje vwa lè l ap di sa ankò. Wi, vre. Ti John, Ti John, retounen nan kòw tande. Koupe sa, koupe sa. Ok, so, Ayiti, ki klas ou te fè Ayiti, ou konprann, sa w te fè Ayiti? Èske ou se businesswoman, so business, èske l nan san w li ye, oubyen ou kòmanse l depi Ayiti, oubyen se lè w rive Etazini ou ap fè business? Kòman w kòmanse? Ok, biznis lan se yon bagay familyal. M leve, m jwenn manman m, matant mwen, grann mwen ap fè biznis. Donk, ou konnen yo toujou di si w leve pami. Pami diri ti gwo, ti wòch. Yeah, thank you. Pami diri ti wòch. Grès. Grès. Oh, m di sèl. So, m son ti wòch, m leve pami diri, m goute grès. Ok. Sa vle di fanmi w se biznis yo Yeah, yo tout fanmi. Alò, ka wè, si se pou sa m ap gade yo la, Mercedes tounen yon izin lwil. Yon izin grès, se pa kote w koute grès la sèlman la, ou pwodui grès. Ou pwodui grès. Yes, an gwo se sa. Grès pou alonje. Grès alonje. Gòl zozo. Yo, n ap rive sou sa. Ok, so Ayiti, kisa w te konn fè kòm biznis then? Since e nan san w li ye, m si ke w te konn fè biznis Ayiti. Yeah, lè m te vin kite ka paran m, paske mwen leve Kanapevè. Ok. Ok, m te al abite Pèleren 3, m te gen restoran. Kote m te konn vann seafood. Ok. Seafood, prestige, and everything. Moun konn soti tout kote vin achte nan men m paske. Seafood? Fè seafood byen? Of course. Se domèn pa m. M poko janm, you know what? M poko janm manje seafood depi lè m vin la. Oh yeah? Depi lè m, e pa m poko janm manje seafood nan vi m. Nan vi w? Yeah, m poko janm manje seafood. M manje pwodui ki nan seafood yo. Tankou pwason? Pwason, krab, m manje krab anpil. Ok. And like, you know, mayi. But m poko janm manje seafood. But ou ka toujou prepare yon seafood? Yeah, m ka prepare. Si nou pran yon jou, si nou pran yon jou pou n al ka Mercedes, like vlog and stuff, podcast la deplase, li di nou pral ka Mercedes pou yon seafood. Ou fè yon seafood kite pou nou? Yeah. Yeah, prepare seafood. L ap gen ze bouyi, mayi. Alright, sa coming soon, guys. Sa coming soon. Sa coming soon. L ap gen krab, l ap gen, gen moun ki renmen octopus. Ok, I like it. Mwen renmen. Yeah, men mwen Oh, mwen renmen, mwen renmen. Li expensive too. Yeah, it is. Li gou, mwen renmen. And then, l ap gen lobster and everything. That's good. That's good. Lobster is a good one too. Ok, so, ou te konn fè, I mean, ou te gen restoran Ayiti? Yeah. Se sèl restoran ou te fè, ou te gen Ayiti? Yeah. Men lontan, mwen te konn, lè m te lekòl Lycée National de Pétion-Ville, mwen te konn achte bagay pou m revann, paske alepòk, te fèk gen yon, I mean, comment ça s'appelle? Chinois Store. Chinois Store, ok, Ki fèk debake an Ayiti. Anpil moun potko konnen. Mwen, m te lekòl Lycée National de Pétion-Ville. Sa vle di se bagay m te konn pase devan yo chak jou. And then, m konn antre, achte ab de Nwèl, achte revèy pou m revann avèk granmoun bò lakay mwen pou 8 jou. Donk, m te konn fè sa. Repete, sa yo te konn repete trè souvan. And then, lè m vin kite ka paran m, m al abite Pèleren 3, m vin ouvè pwòp biznis pa m, kote m gen yon restoran ou ka vin ou manje. E restoran te yon kote, li te gen yon bèl views. Si w chita, w ap gade tout Petyonvil avèk yon pakèt limyè. Wow. Kòman restoran te rele? Li te rele Chef Mercedes Seafood. Oh yeah? Yeah. Chef Mercedes Seafood, wow. Epi si w ap fè yon restoran isi, w ap rele menm jan? Menm jan, Chef Mercedes Seafood. Interesting. Yeah, and then li te gon, anlè a te fè bon anpil. Anpil, anpil, anpil. Lè w chita, w tande. Yeah, kote sa yo fè frèt, yon ti jan frèt. Ti jan fre. Frèt la tankou New York, ou di fre. Pa twòp, pa twòp. Lè w chita, w ap enjoy, w ap gade views lan. M te konn gen anpil kliyan. Good. Enben, se sa k fè w toujou gen anpil kliyan la. Yeah. N ap rive la talè. So, ou sòti Ayiti, ki bò w tonbe? Ou tonbe Etazini oubyen ou gon lòt kote ou pase? Non, m pase pa Sendomeng, Repiblik Dominikèn. Oh, ou t al Repiblik Dominikèn tou. So, Repiblik Dominikèn, konbyen tan w te fè? Mwen te fè mwens ke 2 zan Repiblik Dominikèn, but nan mwens ke 2 zan sa, m te gentan gen studio de beauté, Oh, yeah? m te gentan gen coiffeur, m gentan gen car wash, epi in the side, mwen te konn fè ti kòb mwen nan imobilye. Lwe machin. Lwe machin. M konn sa w pa fè. Yeah. M te konn lwe moun machin. Interesting. M te gen, men kijan m te konn fè l? E kòmsi si w gon machin nèf, ou gon machin nèf, ou gon machin nèf. Lokasyon yo te mwen te rele Mercedes Location. Lokasyon Mercedes. Oh, men ou pa gen tout machin yo. Non, tout machin yo pa t pou mwen. Oh, wow. Yeah, ou ban machin nan m lwe l pou ou. Si pa egzanp ou lwe machin ou an a 50 dola, mwen pran l nan men w a 40 dola. Non, m pran l nan men w a 40 dola, mwen fè 10 dola. Exactement. Sa vle di, mwen lwe machin nan, sa va depann de kantite tan moun nan fè. Si moun nan fè yon mwa, mwen ba li l a 40 dola, 10 dola mwen, 30 dola pou ou. Right. Ok? No, it's smart. Like, ou pa gen inventory, bagay la pa pou ou, ou konprann? E pa moun. So, se just, se yon lajan. Mayou, mayou. Yeah, e konsa, by the way, se konsa prèske tout lokasyon yo fè. Tout machin yo pa pou yo, non. Yo just jere marketing nan. Yeah, tout machin nan pa pou yo. Enteresan, enteresan. Apre sa, son good, yeah, gen avantaj ki te konn gen, m tou gen car wash, machin nan tou lave lakay mwen. Yeah. Ou tou fè kòb sa. Yeah. Tou fè tout kòb yo nèt, tout kòb yo al yon lòt kote. M te konn fè anpil kòb lè m te Repiblik Dominikèn. Ok. Sa pi bon biznis yon moun ka fè. So, kisa k fè w kite lòt bò a ou vini Etazini then? M vin kite Repiblik Dominikèn paske se pa la ki te pwen final la. Ok. M te la, m te la, kòm tout moun te la, m te la, men pa la ki te last stop la. Se te yon first step. Se te isi a. Yeah. Last stop la se te isi nan New York. Ok. So lè w ateri New York, what's going on? Sa k pase? Non, lè m ateri Etazini. Isi a la menm. Lè m fèk vini m pa t New York straight. Ok. M te abite Boston. Men Boston se yon state ki pa fasil, sitou si w fèk vini nan Etazini. Si w pa gen machin, si w pa ka deplase pou kont ou, li pa fasil menm. Yeah, transpò piblik pa menm jan avèk New York. Non. Ou bezwen pran du tan avan w jwenn yon bòs, 30 minit ou plis. Nèj nan kò w. Nèj nan kò w, epi tou depi l fè yon lè, tout bagay fèmen. Wi, Jemo, m salye w sou track sa a. E Boston misye ye? E Boston misye ye. Depi l fè 8 è, 10 è, tout bagay fèmen, ou p ap jwenn. Ou ka jwenn kèlke gas station, ou p ap jwenn restoran, ou p ap jwenn anyen men nou. New York, New York li menm, oh man. 24 hours. E sa k fè yo rele l sou, ou konnen ti sounon New York se The City Never Sleep. Li pa janm dòmi an? Yeah. Yo, li pa janm dòmi. That's true. Gen kote k dòmi. Ah? Ki bon. Like, let's say, se pa dòmi ou p ap jwenn kote dòmi non, but yo dòmi. But depi w wè New York, ou toujou wè aktivite New York. Men depi w bezwen yon bagay nan nwit, w ap jwenn li. W ap jwenn li. Konprann? Ou bezwen manje, ou p ap mouri grangou. Yeah. Ou bezwen dlo. Menm si w ap peye l pi chè, but w ap jwenn li. 7-Eleven ouvri, ou konprann, deli ouvri 24 hours. Walmart jiska 11 è. Exactement. So, Walmart Boston, nan Randolph, kote m te rete a, yo fèmen a 8 è, 8 è, 9 è. Randolph. Lè w fèk antre nan peyi a, ou pa genyen machin, ou konprann, ou pa gen yon bon backbone support, ou pa gen yon moun k ap sipòte w vrèman. M panse New York se yon bon kote. Depi ou ka jwenn yon kote pou w lwe, depi ou gen yon kote pou w dòmi an, ou konprann? New York ap youn nan best kote ou ka ye. Ou jwenn bus, ou jwenn tout bagay yo. Bus, you know, tout bagay yo la pou la. Ou konprann? Sa depan de kote ou ye nan New York kounye a. Men New York la e pa Brooklyn non. Ah, Brooklyn, yeah, Brooklyn, Brooklyn, bon. Brooklyn gen anpil. Ou konn sa k bèl nan New York? Ou konn sa k bèl nan New York? Gen anpil si yon moun ou pa, transportation, wi, Brooklyn. Si w pa konplekse, de ou jwenn kote pou dòmi ou ka fè kòb ou, si w poko gen kat travay, vin la Times Square sèlman w ap brase. W ap brase. Kòman, nan kisa? Kale kamera w la, ou fè foto pou moun. Fè foto pou moun, oswa. Sa se si w konn fè foto. Yeah, I mean, fò w gen skills. Yeah, fò w gen skills. Like, m ap pale de an antye, like, ou gen dwa vin vann fwi, ou wè moun ap vann fwi la Times Square. Moun ap fè brasaj. Non, e tout fason ka brase. E pa tout moun k ap fè l. E pa tout moun k ap fè l. Ayisyen, m pa kwè nou pral fè sa. M konnen, m konnen. Gen bagay nou p ap fè. Yeah. Ou konprann? Gen bagay nou p ap fè. Just paske nou se Ayisyen. Ou konprann? Gen bagay nou p ap janm fè. Nou pito al, you know, fè CME, jan de bagay sa yo. Men gen bagay nou p ap janm fè. Yeah. Ou konprann? Ayisyen konplèks anpil, ou konn sa, right? Of course nou konplekse. Pa mwen non, m pa nan konplèks. Men m pa nan konplekse a tou non. M pa ladan. Anpil, anpil Ayisyen, nou konplekse anpil nan bagay sa yo. Tande, nou konplekse nan travay, men nou pa konplekse pou n deranje yon moun. Yeah, exactement. Nou pa konplekse pou n pran telefòn nou. Yo, bro, m poko manje depi maten, jere m. Men si yo di w vin leve sak sa, ou di w non, m te lekòl. M te lekòl. Lycée Toussaint. Lycée Toussaint. E pa menm Lycée Toussaint, m te lekòl chez les frères. Nan ki leve sak. Nan ki leve sak m te. Pandan se tan ou menm, ou fè kòb la nan leve sak la, tankou gen yon ti gason sou TikTok ki di, ou redi fè kòb ou, lòt la menm bezwen l an ijans. An ijans, mwen bagay sa, bagay sa funny man. Pa manti vre. Ou redi fè kòb ou epi moun nan bezwen l an ijans. Li bezwen l an ijans, kòb ou a. Oh man, no, that's good. That's a good one. Tankou a se moun nan te travay avè w, se ou ki pral peye l. Wi, sa va fè kòb ou an ijans. Kounya la, Mercedes, lè w rive isi an la, right? So, ou di ou te Boston, apre sa, jodi a ou New York, m pa konnen sa k pase. Yes. Rezon ki fè mwen New York, se yon kouzen m ki te envite m vin New York. Paske lè m ap pale, m di a m pa ka jwenn travay nan Boston. M aplike anpil kote, m pa ka jwenn travay nan Boston. Kote m jwenn travay yo, m te jwenn yon travay nan Boston University, but la 54 minit a lakay mwen, m pa ka al travay. M pa t gen machin. Epi li envite m vin isi, etan Brooklyn, and then lè m ale, li aplike travay pou mwen anpil kote nan World Trade Center, Jeff Airport, tou lè de rele m. M kòmanse travay nan World Trade Center avan, apre sa, m wè kòmsi monte desann ap pran tren, 2 zè tan, yeah. Li pa bon mwen. So, ou fè chwa JFK an pito? M panse JFK te 13 minit avèk lakay mwen. Koz m te rete nan exit 15 lan, nan Bèl Pak, wi. Oh, li pi konvenyan, yeah, mwen ki bò. And then, m ap travay la, m ap travay la. Epi m pral pèdi travay mwen. Just because m di m se Ayisyèn. Damn. Kòman sa fè fèt? Ok. Sa fèt, se paske te gen yon pakèt Ayisyen nan travay lan. Yo te konn ap toujou pale kreyòl ansanm avè m. M toujou ap fè inyorans. Men m vin santi kòmsi mwen wrong, paske m se Ayisyèn. Why m ap pran pòz m pa Ayisyèn? Oh, so avan w te kòmanse, lè w kòmanse ou pa montre yo se Ayisyen? Non, paske, yeah, yo pa pale kreyòl avè m, yo pa tande kote m ap pale kreyòl. Ok, ok. Ok? So, on jou, y ap fòse pale avè m, m di, a non, pa fòse pale avè m paske m se Ayisyèn. Yo di, oh, ou se Ayisyèn, bagay. Yo montre m mwen welcome, pandan se tan, li pa t janm vre. And then, de la etan, men menm jou yo di mwen se, mwen di mwen se Ayisyèn nan, mwen jwenn plizyè report. Sa k fè sa menm? M pa konnen jiska prezan. Ki pwoblèm? Ou panse, m panse gen yon pwoblèm ki debouche sa, paske m pa kwè yo pa ou t annik di w Ayisyen epi tout Ayisyen pa vle wè w. Tande, Ayisyen pa renmen Ayisyen nan travay. Ou ka pral fè yon moun mal la, ou jwenn 50 000 Ayisyen ki akonpanye w. Men ou pral ouvri yon biznis, ou p ap jwenn yon grenn, ou ka jwenn wi, but li, pousantaj la minim pou yo akonpanye w. Donk, mwen te konn fè anpil tep nan travay mwen, paske m pale anglè mawon. Espanyòl mawon? Espanyòl mawon, fransè mawon. Ok. Yeah. Lè kòmsi, lè moun yo vini, paske m t ap travay pou Delta, nan yon bifè kote ke lè moun nan just fin manje, ou retire asyèt lan pou li. Men moun yo konn bay tip, anpil tip, anpil, anpil tip. Sitou jan w sèvi moun nan, ou nice avèk moun nan, ou konprann langaj li. Donk li santi l yon ti jan familye ansanm avèk ou. Li ba w tip, gen ki konn bay 100 dola, gen ki konn bay 20 dola, 5 dola. Lè konsa, prensip anndan ou sipoze separe tip, men m pa t konnen. Ou pa t konnen. Oh, so se sa, men se sa k deklanche pwoblèm nan menm? Daprè mwen menm e sa. Yeah, non, y ap manje w. Yeah. Ou pa bay tip, ou sipoze separe tip la. Yeah, epi gen yon pakèt moun anndan k ap ripòte m, ripòte m, ripòte m. Bon, yo kòmanse ap chanje m. Bon, m sipoze travay nan mitan. Y ap di m non, y a kote pou m travay, bagay sa yo. Yo mennen m nan training. M gen yon pakèt tan nan travay. Kounye a m tande m pral nan training, m al aprann fè kafe, m al aprann lave. M pral. Poutan sa pa t djòb ou okòmansman. Sa pa t djòb mwen. Pou m al aprann lave tèmòs kafe. Maybe yo t ap fè w tired avan pou te bay vag. Yo, m pa vle bay vag paske m renmen travay. And then, gon lè yon manager a vini, l al nan yon ti chanm ansanm avè m, li fèmen pòt la, li mande m badge mwen. Lè l mande m badge lan, m mande l poukisa, li di m, oh, m gen anpil moun ki konplen pou mwen, fò m bay badge lan. Epi, kòman w santi w nan jou sa, sa k pase? M mouri. M mouri frèt. M mouri frèt. Paske m te. Ou imajine w, li kite travay, lòt travay la pou travay sa pi pre l la. Se kòmsi se dènye travay sa l genyen. E travay sa, te gon pwoblèm nan èpòt la pou pontche, kat nimewo pou pontche, sistèm nan t ap bay pwoblèm. M fè on mwa ap tann li. Wow. Epi m kite lòt travay la. Konbyen tan ou fè nan travay sa konsa? Like, pou, ann di tan ou kòmanse avèk pou revoke w la, konbyen tan ou panse estime? 3 mwa. 3 mwa? Wi. Se m te new. Sa ki rive nan travay sa yo kote ou jwenn anpil moun konsa, lè w fèk parèt, tout djòb yo sipoze fè, tout travay yo sipoze fè, se ou menm yo bay fè. Yo konnen w pa konnen. Si w konnen w ap fè retisans, y ap report ou, y ap di w, yo di w men sa. Paske w nan yon moman probation tou. Ou konn sa, m sur ke gen lwa ou te nan moman probation, se sa k fè yo ka fire w alèz konsa. Yeah. Kòman fè annik rete, annik rete. Yeah, paske m pa t ko vrèman, vrèman gen 3 mwa. Non, m ta pral gen 3 mwa. Paske si m te gen 3 mwa, m t ap gen yon bagay ki t ap kouvri m, m bliye non. Exactement. Union ki t ap kouvri m, yo pa t ap ka revoke m konsa. Donk, yo vin pran badge lan nan men mwen. M kwè nan menm semèn m pral gen 3 mwa and then li te vrèman tough pou mwen. Non, se difisil. Yeah, li te vrèman difisil pou mwen. Men m pa regrèt tou yo te revoke m nan travay la. Why? Paske si m pa t revoke nan travay la, m pa t ap janm. Oh, sa vle di depi lè ou pa travay a moun ankò? Non, non, depi lè a m pa janm travay a moun ankò. Non, m te vin al fè yon lòt travay tankou yon sekretè nan yon agency, yon zanmi m te gen pou yon zanmi m. And it's like a side hustle. Yeah. M fè yon 2 mwa, men se te yon bagay just pou m pa t fou. Just pou pa t rete nan kay la. Yeah, just pou m pa t fou. Paske ou nan New York, yeah, ou nan New York, ou pèdi travay ou. Bill, yo pa ka peye. Bill, bòs, fò w pran bòs, fò w peye. Fò w manje, fò w bwè, fò w peye, yon pakèt bagay. Donk, m te jwenn yon ti travay kote m ap touche mwens ke 300 dola pa semèn. E m ap travay 7 èdtan pa jou. Ok? Killing. Yeah. And then, apre sa, m vin jwenn yon zanmi m ki envite m Pennsylvania. Se la delivrans lan pral kòmanse a. M kite New York, m al abite Pennsylvania. Lè m rive, mwen jwenn lòt moun. E reyalite Pennsylvania li diferan avèk reyalite New York la. Eksplike. Ok, New York se yon kote tout moun mind business yo, moun tough, moun pa kè de moun. Yeah. Moun pa kè de moun nan New York. Ou te mèt tonbe la. Yeah, y ap keep going. Yeah. L ap difisil. Oh. L ap difisil pou jwenn yon moun pale nan koz ou nan New York. Ou gen dwa nan yon tren, ou bliye telefòn ou. Fò moun sa gen anpil, gen yon bon kè pou l di, ey, mwen bliye telefòn ou. Right. Ou gen dwa ap fè yon ti kabichè la, yon moun ap try pou pran telefòn ou, tout moun ap gade, tout moun pa mind business. Tout moun ap regle afè. Yeah, Pennsylvania li diferan. Wè Pennsylvania, ou gen de seri de place, w ap antre, e pa ou, si w se fi, e pa ou k ouvè pòt la. Se kòmsi yon gason ap desann machin. So, yo pi nice. Yeah, se kòmsi yon gason ap desann machin, li wè w ap ouvè pòt la, wè l ap degaje l pou l vin ouvè pòt la pou ou. E kòmsi si l pa ouvè pòt la, li vyole yon lwa. E kòmsi, oh, I'm sorry because I'm supposed to open the door for you. New York, we don't do that. No. New York people don't do that. Yeah, that's true. Y ap di, hey, rale kò w. Y ap di, ou wè kòmsi Pennsylvania, si w ap fè yon bagay, yon moun ka sipòte w plis. Epi vi an mwen chè, travay yo peye mwen chè, but vi an mwen chè, ou wè konvivyalite, ou wè lanmou, diferan avèk moun New York. Moun New York toujou prese, yo toujou sou goumen, sitou Brooklyn people, they don't play. Ah wi, they don't. Nenpòt bagay ou fè nan Brooklyn, moun nan di w, you wanna fight? Mwen menm bon, m pa konn goumen. Jan m wè w sot la pa konn goumen? Mwen menm, y ap kase dan w m te goumen yon fwa nan lavi m, yo bat mwen, depi lè a m pa janm. Enben y ap kraze w lè. Kote y ap jwenn mwen? E lasyans fè konnen ke se moun yo toujou bat nan goumen k ap milyonè. Mwen menm yo bat mwen nenpòt 7 fwa deja. Yo bat mwen twòp fwa. Konbyen fwa yo bat ou? M pa goumen, m pa konn goumen, m pa goumen. Bon, antouka, m pa delenkan. E pa delenkan k goumen. Oh, m goumen, m goumen. M goumen a zanmi m. Non, m te lwen de sa n ap di a. Pou mwen menm se lekòl. Ou konprann, m ale straight lekòl. Non, m goumen. M goumen a best friend mwen. Non, nou goumen, nou goumen. Yeah, yo te bat ou? Ah, èske l bat mwen? M pa kwè, piti a pa ka bat. Si pa bat ou, pa milyonè, non? E pa, e pa. Piti a pa t ap ka bat mwen. Non, non, m panse, nou goumen, m goumen a frè m, m goumen a yon pakèt moun, ou konprann? Yo bat mwen, m bat yo, yo bat mwen, m bat mwen. Ann mete l konsa. Men m pa kwè, Ann mikse l. M pa kwè, m pa kwè yo bat mwen sèlman, ou konprann? Men m goumen yon sèl fwa, yo te bat mwen, e jiskaprezan, yo mòde m nan kwis mwen. Lè sa m t ap fè twazyèm ane, etan Kanavevè, depi lè a m pa janm goumen. E grann mwen, grann mwen te toujou di m, si yon moun ba w yon kou, pa remèt li paske si moun nan pi gwo pase w, w al remèt yon kou, li ka ba w 5, sa vin fè w 6 kou. 6 kou. Ok, so kounye a la, ou ale Pennsylvania. Yeah, lè m kòmanse Pennsylvania, kominote a kòmanse elaji paske m vin jwenn yon pakèt Afriken ki soti West Africa. Ou konekte a lòt moun. So, ou rete nan Ayisyen, ou konekte a lòt nasyon. Se byen. Anpil moun, m panse nou tout ki vin la, moun ki vin la yo, sitou moun Biden yo ki fèk vini, eseye fè lòt zanmi, lòt kominote tou. Ou konprann? Ayisyen an bon, ok, ou ka toujou nan kominote ayisyen an, men eseye konekte a lòt moun, l ap ede w. San w pa rann kont, l ap ede w. Menm a pale angle bèbè. Ou konnen mantalite nou fè nou panse like lòt moun ap panse, yo panse, Ayisyen souvan panse lòt moun ap vòlè nou. Ah. Poutan e pa vre. E pa vre. Men yo vòlè tou. But, w ap jwenn sa. So, lè m vin kòman, men sa ki enpòtan se eseye. Eseye, that's it. Yeah, try. Lè m vin kòmanse entegre m nan lòt kominote afrikèn nan, and then yo vin pwopoze m biznis a lonje a. Yeah, but mwen menm m pa t fè l konfyans. Ok. From the beginning, m pa t fè l konfyans paske m di, bagay sa pa ka posib. Mesye a fè m konnen bòs li gen 25 an d'eksperyans, li se yon miltimilyonè. Etan an Afrik. So, m di ok. Bon eseye. Bon m eseye. Ok. M achte 12. Ou achte 12 pou ou gen grenn, kote ou pase l? Non. Kote ou rize l? M gen yon bon zanmi m ki abite New York, Long Island, New York. Ok. Sa se yon konseye. M salye w bon zanmi. M konnen m pa ka site non w, but m salye w. Ou pa ka site non l. Non, m pa ka site non l. Bagay la melanje. Ok. Pou yon pakèt rezon. Ann avanse. And then, M pa al eseye alonje a. M di, ah, I mean, pwodui a pa rele alonje. Se mwen menm ki brande l. Ki bay non pa w la. Yeah. Kòman l te rele? I mean, ou gen dwa pa bay non an paske. Li, yo rele l grès. Oh, ok. E grès kakao, non? Non, li pa grès kakao paske li pa soti an Ayiti. Ban nou wè li, ou pa genyen l avè w la? Yeah, m gen la. On business woman toujou mache a business, menm si. Bagay sa menm touche, m p ap touche l papa. Ou p ap touche l, ou pa vle dwèt ou long. Misye pa vle dwèt li long. Oh, se byen, li byen prezante. Li byen prezante. So, sa k anba l la, sa l ye? Sa se on ma, se li menm pou melanje avèk grès la, ou brase yo together. Oh, se on ma li ye. And then ou use li chak jou, nan 2 semèn ou sipoze wè. Li gen bon sant? Wi, li gen bon sant. Sa vle di la, si w gen sant plant. Se avèk plant li fèt. So, si w fin pase l, ou di chak maten, si w pral itilize l. Ou ka itilize l ou sòti. Ou itilize l sòti, e si w pral, si w pral nan relasyon seksyèl. Ou lave l, li gen tout eksplikasyon sa yo sou li. Oh, ok. Li gen tout, even yo an anglè. M konnen w vle l. Pa pran pòz ou pa vle l. Ou fè koken. Alonje. Yeah, kounye a la. Yon kesyon trè enpòtan, si yon moun bezwen achte yon alonje kote, kòman l ka jwenn li? Ok, mwen genyen nan website mwen ki se Chef Mercedes LLC, depi l just tape sou Google l ap jwenn li konsa. And then mwen genyen sou TikTok Shop. Ok. E mwen genyen l tou, ou ka rele m nan 347 531 54 55 ou Zelle mwen, ou ban m adrès ou avèk non epi men m fè shipping nan pou ou. Konbyen kòb ou vann li? Li vann 75 dola so far, men vrè pri a se 83 dola. Ok. Ok, pou m byen di nou, lè m fèk kòmanse alonje l te vann 30 dola. Premye gwoup moun ki achte l yo di non bagay sa pa ka vann 30 dola, mete l a 50 dola. Se kliyan yo ki moute alonje a. Ki moute pri a, so yo wè valè li. Egzakteman. Donk kounya la, trè byento m ap gen alonje plis k ap sou Amazon. Si w bezwen li, w ap ka jwenn li. Sa k fè w ap fè alonje plis? Alonje plis lan, sa vle di se yon rezilta nan mwens tan. Nan mwens tan. Konbyen tan sa pran pou l bay rezilta li menm? Rezilta fin, kòmsi rezilta final la. Konsistans, avèk konsistans. Avèk konsistans, rezilta final la w ap bezwen 2 mwa. 2 mwa, ok. Yeah. Lòt la li menm w ap bezwen 1 mwa. Tande? E la mwens tou. Depann de nati moun nan tou, gen moun tou ki gen dwa, hein? Mwen menm. Wi, kòmsi si w gen ti koulout, raboul grenn. Avè y ap pale la, wi. Mwen menm. Si w gen ti koulout, raboul grenn, ou bezwen kòmanse bonè, paske ti koulout yo rebèl anpil. Tout ti koulout la pi piti, li sot pi lwen. Sa vle di fò plis konsistan. Yeah. On fwa pa jou oubyen de fwa pa jou? Ou ka itilize l on fwa oubyen de fwa pa jou. So, ki plan ou menm pou gason ayisyen yo? Paske w ap ba, w ap ba yo alonje like fò wap. Nèg w ap voye yo wap. Mwen gentan ranje pantalon. M pa konnen, m bezwen konn plan w. Ou gon plan pou yo, apre von lè w ap di, men plan ou te genyen oubyen, what is it? Medam yo kritike nèg ki pa gen koulout anpil. W ap wè ou rive nenpòt nan nenpòt studio, ou jwenn y ap pale, oh nèg sa gen ti koulout, nèg sa pa ka fè anyen. Ou pa tande site non? Ah, ok. Non, non, non. Darwin, pa te avè Darwin non. Wi, wi. M pa kwè moun sa, moun sa m ta peye l. M ta peye l, li pa kapab. So, se yon desepsyon li ye lè yon nèg gen yon ti koulout raboul grenn, li pa ka fè travay la. E mwen fin manyen pipi kenbe. Bèl pipi. Talè gèt bèl pipi. Gen dwa e pase ou bezwen pase li pa pipi. Se yon desepsyon total kapital lè yon nèg gen yon ti koulout. Ou wè, ou pa wè l kòm nan kenn sektè. Nou pa wè l kòm, nou pa bezwen w amè. Men lè w gen yon bèl bagay, menm si w pa la, n ap site non. E vre? Of course! Sa k fè sa non? Sa k fè sa? Ok, paske w enpòtan. Alonje a, ok, so alonje a menm, li alonje bagay la oubyen sa l fè menm an jeneral? Li gwosi l, li ba l venn, li lonje l. Yes. So kounye a ou menm, paske pa egzanp, m sonje grès kakawo lontan, m pa t konn pase grès kakawo non, men m gen kouzen m, neve m ki te konn pase grès kakawo. Yo gen yon fason yo pase l, yo toujou ap di lalin. Yeah, lalin, bagay sa yo. Èske sa menm li menm jan? Non. Sa ou ka pase chak jou. Ou pa bezwen lalin. Yeah, ou pa bezwen lalin, paske se yon grès afriken li ye. Li fèt a baz de lalwa, li gen plant lan anba l, li gen grès lan anlè, ou mikse l ansanm, and then ou rale l. Wè, alonje a, si w bezwen long, ou rale l konsa. Tankou ou rale l, but si w bezwen l gwo, ou vire l tankou yon bòy. Tankou yon bòy. Yeah. Yo! Ok, so ou di w ap vini avèk alonje plis. Yeah, pral gen alonje plis. So, l ap pi chè? Non. L ap mwens kantite, but l ap menm pri an. L ap menm pri an. Men l ap bay travay la, kòman m te ka di sa, pi rapid. On mwa. Wow. So, ou voye moun yo nan gè la. Sa vle di. M voye moun nan. M pa sèlman vann alonje, m gen bagay pou andirans tou. Ok. M gen bagay pou si. Kisa w gen kòm andirans? Mwen gen on, e pa brand mwen li ye, men li rele Leo Messi, nou tout konnen deja. Oh, Leo Messi a. Yeah. Lè m te Ayiti, m pa kwè te gentan gen Leo Messi. M te konn sèvi avèk sòs pwa. Yeah, m gen sòs pwa tou. Ki diferans ant Leo Messi avèk sòs pwa? Ok, Leo Messi a se on kesyon de, I mean, gwosè, ok, epi dirabilite. Pou w jwenn Leo Messi an, on ti boutèy, men m gen bon Leo Messi a, paske gen plizyè Leo Messi nan lari an, men m gen bon an, ok, on sèl ti boutèy la fè w nenpòt 1 an de sèvis. Ok. Men sòs pwa li menm li pi piti. Yeah, sòs pwa, on ti bagay zwele. Yeah. M pa janm wè l isi. I mean, m pa Mwen gen, mwen gen, li vann 20 dola. Oh yeah? M vann li 20 dola avèk tout shipping, Leo Messi a m vann li 45 dola avèk tout shipping. Oh, so Leo Messi a pi bon? Tou lè de bon, men gen moun ki sistèm yo adapte avèk sòs pwa, yo pa adapte avèk Leo Messi a. Gen moun tou, se Leo Messi a ki fè yo byen. Ban m tann Khalid mande l èske l vini avèk, èske l sèvi a Leo Messi a deja. Ou genyen pwodui sa yo, ki lòt pwodui ou genyen ankò? M gen Stud 5000, m gen Stud 100, m gen Stud Gold. Apre sa m vann mayo foutbòl. Mayo foutbòl, ok. Mayo foutbòl yo enteresan anpil, sitou koup di mond lan k ap rive la. Ou vle wè? M genyen la. Ok, ok. M gen de twa mayo foutbòl la. M gen Lionel Messi avèk tout shòt la, kote m mete yo nan spesyal pou sèlman 50 dola. 50 dola tou lè de? Yes. Oh wow. And free shipping, li nan spesyal. Men moun yo pral achte Ayiti a anpil lè w gen Ayiti. Yeah, m ap gen Ayiti. Ayiti a, m ap tann nouvo. M ap tann nouvo ekipman. Oh, y ap sòti yon nouvo ekipman. Yes. Men sa m gen an. Sa se Lionel Messi. So, ou gen l nan tout size? M gen l nan tout size. Sa se on large. M gen sa. Sa se Argentine 3 etwal la. Ok. Sa se short la. Te m manyen tissue a mwen. Talè m ap ba w mwen. Ok. Sa se short la. Ok. Mwen ba ou ni short la ni mayo a pou sèlman 50 dola. Li pa chè ditou. Oh, li pa chè. Jersey, m konnen jersey. Li nan spesyal. Ou gen bon founisè tou. That's good. Yeah, li nan spesyal tou. E 70 dola yo vann. Paske m konn wè rad sa yo lè y ap vann yo, se pa 130 konbyen dola pou Yeah. Sa se Vinicius. Yani. Sa e mayo Real Madrid la? Yeah, nouvo a. Nouvo a? Nouvo a, mayo Real Madrid. Epi l pa chè, sa se bon. Fanm fò vann wi. So, m sipòte biznis lan mezanmi. Yeah, apre sa m gen mayo Ayiti. Gade, tout jan m vire la. Lè w gen Ayiti an, fè m konnen. Lè w gen Ayiti, nouvo Ayiti an. M poko gen nouvo Ayiti an paske yo poko sòti. Oh, that's good. Hey, mayo vrèman bon wi, bwodri man. Yeah, tisi an bon. Like, logo yo fèt a bwodri. Of course. Sa yo vrèman orijinal, man. E yo pa vann chè paske yo nan spesyal. Ou konnen, m ap eseye debarase store a pou m ka mete mayo Ayiti sèlman. Nou pral nan Mondyal la la. Yeah. M pa gen plas pou Argentine ni Brezil. E kounye a apre n pa t fanatik Brezil vre. Nou fanatik Brezil. Ou te janm pou Brezil? M ap kite plas pou. So, pandan w avèk mayo Messi a, nou t ap pale de Leo Messi. M t ap mande èske ou sèvi a Leo Messi deja? Li vann Leo Messi, èske ou sèvi a Leo Messi deja? Sa k Leo Messi a? Ou konnen! Non, m pa konnen non. Ou sèvi a sòs pwa deja? Non, m pa konn sèvi a bagay sa yo. M trè natirèl nan sans sa. Non, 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 non. Mwen menm, mwen menm m te konn sèvi avèk pwa Ayiti. M pa janm. Lè mwen m ap bay 15, 20 minit, m bezwen inèdtan. Men te di w. M booste. Excuse, I'm sorry, I'm sorry. So, m pa ka bay manti. Men kounye a, m pa itilize l ankò. Pou m onèt avè nou, pou m onèt avè nou, m pa itilize bagay sa. Sa fè w pa itilize l ankò? Kòman m te ka di sa? M pa itilize l paske m vin wè, ou konprann, li fè inèdtan sou, m fatige deja. Mwen menm, mwen menm rete inèdtan. Vwala, se sa, se sa, se sa. M pa wè kijan m pral fè, like, 30 minit maksimòm. M pa wè kijan m pral fè plis sou moun. E m ka fè l natirèlman. 30 minit, 15 minit, m fini. Nou tout ka fè l. M sonje premye lansman alonje nan, m t ale nan Labor Day. Nan ki 30 minit m te avè w? Ou pa fè 30 minit? Nan ki tout bagay sa m te, ah? N ap fè yon dezyèm. N ap fè l an de fwa. M sonje premye lansman alonje m nan Labor Day, tout moun m ofri, oh, m oke, m oke. Oh, m ok, m pa bezwen l, m gentan ok. Apre sa yo pran nimewo m, 95 pousan moun te ofri alonje a rele m yo achte l nan men m. Pandan se tan an piblik yo di yo ok. E menm bagay la n ap fè. E menm bagay la. Li ka aprè nou achte Leo Messi a nan men. Ey, mwen menm mwen di, mwen si m pran lanmou aprè, e dezapwouve m. M pa gen pou fè sa. Men misye, Mwen menm tou dezapwouve m. N ap fè yon lòt show pou dezapwouve m. Mwen menm m pral fè yon lòt moun òdè l mwen. M pa bezwen bagay sa yo. Like ou konnen bagay mwen, nan moman an la bagay sa yo se sou rèv mwen m fokis tou man. Non m konprann. Non, non, se just yon joke. Yeah. Se te just yon joke. Yeah, so, w ap vann alonje, ou vann Leo Messi, ou vann tout bagay ki gen rapò avèk Fè bagay. seksyalite. Yeah, m gen minòt, mwen gen. Gen minòt tou. Yeah, minòt pou minote moun k ap fè dezòd. Li gen nèg yon plan pou nou menm nan kominote a, m pa konn ki plan. Yeah, m renmen nou anpil, m ap sipòte nou anpil. Kòmsi sa e sipò w rele sa, m dakò avè w. Of course, son sipò. M dakò avè w, paske w tande lè y ap pale yo mal. Non, yo pale nou mal anpil. Sitou nèg k ap fè bèk atè. M gen bagay, m gen yon plant ki rele bitakola ki soti an Afrik. Sa se pou nèg ki pa gen bann. Andirans non, bann. Moun lè Laza è mò nèt. Laza. Laza. Yeah, ou ka manje li, li tankou yon grenn zaboka. I mean, li tankou yon grenn kenèp, ou ka manje li. Li bon pou moun ki fè ipètansyon. Li bon pou moun ki dyabetik. Se yon plant li ye. Se yon bon bagay. Yeah, men bagay 100% natirèl toujou. M dakò, m dakò. Ou manje li, and then li ede w anpil, epi pandan w ap manje l ap jere sante a, epi l ap jere laza ki a moun. Alix, ou gen yon bagay, bay Khalid yon bagay. Oh my God! Se lage nan kòm jodi a, guys. Khalid pa bezwen sa. Lage yon bagay. No way. Lage yon bagay nan men Khalid. Khalid pa bezwen sa, mwen si m ap ba w. Se sa m konnen. L ap pran pa l la anba tab la. Non, m ka pale w mèsi a, but m pa I don't need it. You do. Guys, al achte Leo Messi nan men Mercedes, but mwen menm I don't need. I don't need Leo Messi. M tou fè gòl mwen menm. E sa papa. Ok, so ou jwenn anpil review de Leo, e pa Leo Messi a non, de alonje a, paske se li ou plis focus, right? Yes. Sitou nan website mwen an. So, èske moun ba w before and after? Yeah. Yeah. Hold on, hold on, no, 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 wait, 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 fò ti kanpe la, fò ti kanpe la. Sa vle di, moun ki achte alonje yo, ann di gason ki achte alonje yo. Yo voye before and after pou mwen, of course. What? Ebyen w ap byen pase la nan inbox ou wi. Non, onètman, kòman, like, èske w. Mwen, se yon joke. Before yo, before yo pa enterese m. E after yo. E after yo enterese m. Tankou w pran plezi lè w ap gade yo. Yeah, m pran anpil plezi. Hey, pandan w ap di sa, avan yè m wè w poste yon bagay sou WhatsApp ou pa ka ap fè bagay sa non, gen gason k ap gade pwofil ou tou. Kisa? Ou pa ka annik rete w lage yon bagay konsa. Sa w te lage a, ou konnen sa w ap pale. Men se kliyan, pa mwen men kliyan yo. Li lage yon bagay yon moun sou stati l kareman. Ou gòl zozo. M di, what the hell? Yeah, so. Non, but you good though. Ou gon bèl estrateji ou gon bèl estrateji dèyè biznis ou an. Mwen renmen sa, sa vle di depi yon moun gen yon biznis ou ka met yon estrateji dèyè l pou l mache, se a felisite. Ou konprann? Ann di ke m ta gen yon zanmi m ki vle achte alonje, like, Ayiti ou pap ka vann mwen, m ta toujou vann mwen yon ti alonje m achte bay zanmi m nan. Wi. Ok, m gen patnè m ki ka bezwen alonje, m ap tcheke yo, m ap di yo, m Tande, alonje se pa sèlman pou nèg ki gen ti koulout. Ou gen dwa gen yon gòl zozo, ou bezwen alonje. Paske li bay venn. Venn nan enpòtan anpil. Sa vle di alonje a bay venn? Li gwosi l. Gen moun ki gen afè yo, but li long, li pa gwo, li sèch. Li sèch, ok. Alonje a gwosi l. Gen ki long tou, ki près, ki foule, alonje a lonje l. Sa vle di alonje a ba w ni gwosè, ni longè. Èske, oh wait, sa vle di alonje a se just fasil l ap ba w tout sa yo oubyen gon fason pase l? Non, chak fason ou rale l. Se fason pase l. Ok. Si w bezwen l long, se kòmsi bwa w foule. Bagay la, li tèt tèt a li laj, ok? Epi w rale l, detire venn. Sa l ap fè l long. Egzakteman. Pou wè si tankou l long li piti ou bezwen fè l laj. Ou woule l konsa. So, ban m poze yon kesyon. Kisa, kòm yon fi ou menm, kisa nou renmen? Paske w ap voye moun yo nan plizyè direksyon, w ap di yo fè l laj, woule l tankou bòy, alonje l. Kisa fi renmen? Ok, pou m pale klè. Kout, I mean, m konnen yo pa renmen kout. Long, laj, both at the same time, which one? Ok, nou renmen long gòl zozo. Oubyen ou menm pèsonèlman? Non, fi an jeneral. Non, ou menm, ou menm. Ok, men ok, mwen menm, mwen menm pèsonèlman, m renmen lè li long, li gwo epi li gen venn. Twa bagay sa yo se twa pwen esansyèl. Depi manke youn, li pa bon. Sa vle di si w gon mennaj, w ap otomatikman ba l alonje si w wè l bezwen l? Of course. Oh, that's good, that's good. Yes, si m gon mennaj ou gon ti koulout, m ap pran pasyans ansanm avè w, m pase alonje pou ou, pou vin jan w vle a. E pa kòmsi m pral lage alonje a nan men w pou w pase l non. M ap pase l pou ou. By the way, ou gen, ou fè mennaj sou entènèt deja? Non. Non, kesyon ou te tèt mwen sa w gen la. Non. Ou ri anpil. Non. Non, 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 non. Se te jis yon kesyon. Se te jis yon kesyon. Se te jis yon kesyon. M poko janm gen mennaj sou entènèt e m p ap janm gen mennaj sou entènèt. Bon bagay. Bon bagay. So, e biznis ou fè sou entènèt? That's it. M dakò. Si yon moun ou panse m se mennaj ou, ou wrong. Wow. Genlè kesyon sa gen plis bagay dèyè l, m pa t poze kesyon an pou anyen. Non, si yon moun panse m se mennaj li, li wrong. Paske. E kounya ou single? Ah! An kèlke sòt, wi. Ok. M ap pran repons sa. Bon, sa vle di an kèlke sòt tou non. E alonje l ap vann li menm. M ap pran repons sa. Half single, half no single. Half single, half no single. Ok, pa gen pwoblèm. So, Mercedes, Chèf Mercedes, ou genyen plis ou k ap mache sou entènèt la. Èske kounya ou happy konpareman avèk jan lè w te fèk vini tout challenge ou t ap rankontre isi yo? Èske kounya paske ou gen biznis ou kounya k ap mache, kè w kontan? Yes. Moman difisil yo m ka di a 60 pousan m pase yo. Paske chak jou w ap goumen nan lavi se yon moman difisil li ye. Ok, chak sa w vle antreprann, chak sa w vle envesti ladan l, se yon moman difisil. Paske depi w ap fè yon bagay pa gen moman difisil ladan l, ou mèt ba l vag. Yeah, that's true. Yeah, it's too easy. Yes. Yeah, si l too easy, something. Li pa bon. And one thing I can say, like, when it's more difficult, you got more success. Exactly. Coming, yeah, you gotta keep going. Yeah. So far m ka di kè m kontan paske mwen an sante, Mwen gen moun ki renmen m, ki akonpanye mwen. M ka di kè m kontan, of course. Men, ok, m pa tèlman fokis sou bagay pwoblèm sou entènèt, but on lè, m te wè, I mean, akoz ke m follow, dèfwa m konn gad videyo, lè gon bagay kèlkonk, yo voye videyo ban mwen, right? So, m te tande y ap pale de lajan w ki pèdi, yon bagay konsa, ou peye moun pou fè pwomosyon, yo pa fè l. What's going on? What was that? Yes. Bagay sa, se yon bagay ki ekstrèmman tris e sansib. Te gon epòk, m te konte envesti nan mayo foutbòl, ok? And then, m t ap fè pwomosyon avan m te gen mayo yo. Ou poko gen mayo, w ap fè pwomosyon? Yeah, paske ou pran minimòm 3 mwa avan w resi jwenn mayo yo. Ok. Men, pandan 3 mwa sa, m te ap fè pwomosyon. Pou m tann, yeah, pou m tann dè ke mayo rive nan men m pou yo pase tankou pate cho. Paske m te òde yon pakèt mayo. Donk, m te di ke si m akonpanye avèk moun k ap jwe sou TikTok yo, m panse ke lè m ap bezwen yo, y ap akonpanye m tou. Men menm, mwen te wrong. M pa t. Moun k ap jwe game yo? Yeah, moun. M te pran plezi nan voye kado, m te voye anpil kado. Konbyen kòb kado voye konsa an jeneral, si w ka estime? E lè m ap fil taks. E lè m ap fil taks, m pral wè konbyen kòb kado m te voye. Paske se kredi kat biznis mwen m t ap use. Wow. Yeah, m voye. Kredi kat, wow. Yeah, kredi kat biznis mwen, m te use anpil lajan, m voye kado, e m voye Zelle, m fè moun ki pa gen kado, moun ki gen pitit yo ki malad, moun ki bezwen achte moto. Etan an Ayiti, moun ki bezwen, moun ki gen pwoblèm, nenpòt pwoblèm, se rele telefòn mwen. Ebyen, m te vin rive lè m gen mayo yo nan men, paske m vin fè envestisman nan moun yo, epi m fè envestisman nan mayo yo. Ok. Ou konprann? Lè mayo yo rive nan tèt pa m, paske moun yo ap akonpanye menm jan m te akonpanye yo a. And then sa pase, paske si sa te pase, m ta fè over 500 000 dola. At least. Yes. Wow. Paske m te achte, m konn tande touye tèt, touye tèt. Yeah, ou te gen bon plan, ou te gen bon plan. On bèl plan l te ye, sof ke m pa t gen bon akonpanyman. So, kounye a la, lè sa vin rive, m vin pran yon gwo baf. Sa te vrèman fè m tris. Kisa k vin rive? M pa konprann. Ok, lè mayo yo vin rive, m pa ka jwenn moun ki pou sipòte m. Moun ou t ap sipòte yo pa sipòte w ankò? Non, yo pa sipòte m. Kisa k pase? Ou pale avè yo, ou di yo, hey, m gen mayo kounye a, fè pwomosyon pou ou. Yo pa fè l oubyen yo just ghost ou, yo just disparèt? E nan moman ke nou t ap fè pwomosyon yo, te vin gen yon pakèt bagay inatandi ki te rive. E te vin gen yon chanjman ki te fèt paske premye gwoup moun te kòmanse avè yo, yo pa t ka bay rezilta m te bezwen, m te oblije chanje. Chanje ekip. Yeah, moun yo pa t asepte chanjman. Yo wè tèt yo, yo kòmsi yo vle wè kòmsi yo privatize. Mwen menm, e mwen menm se yon businesswoman, m pa ka byen prive nobody. Ou konprann? So, sa vin fè ke vin, ou konn kòman Ayisyen ye. Vin gen yon pakèt difikilte, and then yo fè anpil, anpil efè sou mwen. Donk, yo vin fè kòmsi moun ki pou ta sipoze ede m yo yon ti jan ap fè retisan. Èske yo kounya yo fè ekip sou ou tou kounya pou yo? Yo vin fè ekip sou mwen, y ap fè bòykotaj. Pil bòykotaj. Paske ou pa voye kado ankò? Egzakteman. Paske men m pa vin pa voye kado ankò, se m pa gen kòb. Koz, si m fè 2 mwa ap voye kado san kanpe, ap bay kòb pasi pala, e pa yon grenn moun, e pa 2 moun, plizyè moun, e pa 1000 dola, ni 2000 dola, ni 10 000 dola. Ok? Se anpil lajan. Lè m di w anpil lajan, se anpil, anpil, anpil. Kado koute kòb. Kado koute egzakteman anpil, anpil lajan. So w ap voye lyon, w ap voye tout bagay. W ap voye lyon, w ap voye pitit lyon, w ap voye sè lyon an, matant lyon an, lyon e sa fami. Kounya la ou vin dwe kredi kat yo kounya. Yeah, kounya la men ou pa vann pou remèt yo. Si m vann mayo yo, li pa t ap fè okenn efè sou mwen. Paske m gen machandiz, m gen kòb la. But li an machandiz. Ok, banm mande w, kiyès ki ba w ide sa menm pou al a strateji sa? Kòmsi yon strateji just voye kado bay moun, kòm yon marketing. Se yon zanmi m ki te ban m ide a. Men ou konnen gen moun li mache pou yo tou nan sans. Yeah, li mache. Gen moun li mache. Men mwen tande tout bagay, moun yo soufri tou. Yo p ap vin moun tou. Like, gen moun ki p ap di w, but. Paske yo trèt, yo, e pa trèt non, yo yon jan, yo moutre w yo fò manti. Pa gen anyen w ap fè nan lavi pou pa gen moman feblès la. Exactement. Gen moun ki p ap montre feblès la. Yes. E m panse se yon feblès si nou pa montre feblès la. Yep. Yeah, that's true. Si nou pa montre feblès lan, sa k dèyè yo p ap pran prekosyon. E sa k fè gen anpil moun ki kite Chili, ki kite Mexico, ki vin isi. Paske nou menm ki isi, nou montre sèlman siksè, nou moutre bèl vi, nou pa janm montre. Se sa k fè anpil pran wout la yo vin la. Egzakteman sa. E se youn nan rezon k fè m ap fè podcast sa, pou mwen pran story moun, vin chita bay story ou. Pou petèt on moun k ap tande ki ta pral fè on bagay, ki ka di, hum, m ka pran leson de sa. Ou konprann sa m di la? So se basically goal la, ou tonbe daplon, se goal lan sa ki dèyè podcast mwen an, ke story moun, pou moun ka aprann de story lòt moun. Yeah, moun yo pa vrèman di, ah, se Amazon wi m te travay ki fè m posede Mercedes sa. Se nan sòl m te antre ki fè m fè. Yo just di w, mwen rich. Epi ou menm ki a l'interieur de peyi an, ou fou, tout rèv ou se pou vin tonbe Amerika, vin chache travay. Right, right. Pandansetan, pa sèlman gen chache travay nan Amerika, gen kreye travay. Gen kreye travay tou. Yeah, tankou mwen menm, m pa fè, yeah, m pa fè pati de moun k ap chache travay yo. M fè pati de moun k ap kreye travay. Men kanmenm, lè w fèk vini, si w pa gen yon moun k ap sipòte w, ou bezwen bay tèt ou yon 1 an oubyen yon 6 mwa pou chache yon ti ekonomi pou w ka lanse. E lansman, ou pa oblije gen yon milyon, ou ka gen 50 dola w lanse ansanm avè l. E sa fè m vann bagay an gwo. Mwen vann mayo foutbòl an gwo, m vann mayo Ayiti an gwo. M toujou di moun yo, ou ka gen 12 mayo w kòmanse ansanm avè l. Paske m vann 12 mayo Ayiti pou 96 dola. Grenn nan mwen vann li 17 dola. Mwen vann ou 12 pou 96 dola. Sa vle di grenn nan vin ou 8 dola. 8 dola. Ok? Donk, si w lanse. Ou ka price li differently pou fè plis. Ou ka vann li menm a 20 dola menm. That's true. You see? Sa vle di, moun yo gen opòtinite, sa vle di, ou vann an gwo tou, sa vle di moun ka achte an gwo nan men w pou y al revann. Exactement. Èske ou fè marketing sou sa? Fò w fè marketing sou sa petèt pou yo konnen. M gen anpil kliyan an gwo, m gen anpil moun ki p ap travay nan moman la ki achte an gwo. Tankou mayo sa, m vann grenn nan 70 dola, avèk tout chòt la, men m mete l nan espesyal 50 dola, but si w ap achte l an gwo, m ap vann ou grenn nan 20 dola. Ou konprann? Sa vle di m ba w yon kote. Ou ba li yon fason pou l fè pwofi. Yeah, men m pa kè m pa fè kòb sou li paske depi ou gentan fè pasasyon an, m santi mwen kontan paske ou gen pa yon kote pou viv. Ou konprann? Donk kounye a la mwen menm mwen eseye elaji bagay lan, mwen eseye kòmsi si w ap vann li yon moun 15 moun pran l nan men w, apre sa w ap vin pran l nan men m. Se elaji w ap elaji ou menm, san rete. Lonje, elaji. W ap elaji tout bagay. Ok, so kounye a la, ou dwe yon pakèt kredi kat, epi. M pa dwe kredi kat yo ankò. Non, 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 I mean, se byen, se a felisite. Se byen, se a felisite. Non, m ap pale nan moman. Ou dwe yon pakèt kredi kat. M te dwe yon pakèt kredi kat. Yeah, ou te dwe yon pakèt kredi kat. So, kounye a, Kòman, se alonje k pral mete w kanpe ankò oubyen se menm mayo foutbòl sa yo ou vann? Kot mayo foutbòl yo, sa w fè avè yo? Yo pèdi ou apèn? Ok. M ap salye pèp ayisyen sou trak sa. Pèp ayisyen, I like that. Yeah, tout moun, paske Lè moun yo wè kijan mwen te an flèch, jan m t ap ede tout moun, gen moun ki gen bon kè jiskaprezan, gen anpil moun ki sipòte m. That's good. Gen anpil moun ki sipòte m, m sonje se te fèt mwen an septanm lan, m te gen 29 an, m jwenn plis ke 10 000 dola moun ki ban mwen kòb. Wow. Yeah, chak grenn moun ban mwen 29 dola, m te jwenn yon pakèt lajan. M ap salye Ti Samdi ki toujou sipòte m, Kada, Merizier, yon pakèt moun ki se enfliyansè, ki te kòmsi. Yo kanpe avè w. Yeah, yo pa t, yo kanpe, m ka di yo kanpe ansanm avè m. Moun sa yo, yo te ban m platfòm yo pou m fè pwomosyon gratis. Te gen Nadou, Diva, tout moun sa yo nèt. Yo te konprann pèn nan, yo te konprann, yo wè. Paske nan moman sa, se yon bagay ki ka ba w depresyon. Of course, m te an depresyon, m fè nenpòt 2 mwa an depresyon, m ap kriye. M ap kriye, m pa ka manje, m te vrèman an depresyon paske m ap gade mwen m gen over 10 000 mayo kanpe ap gade m la. Ou pa ka fè anyen avè yo. M pa ka vann yo. Bil ap mache. Bil ap monte. Kredi kat yo pou peye. M pèdi machin mwen. Mercedes la? Yeah, m te pèdi machin mwen. Kounye a la, lè moun yo vin, paske m, akoz de sa? M pa ka peye, bon m pa gen fon. Fon m fini, kredi kat mwen empty, tout bagay empty. E pa gen moun ki kanpe ansanm avè m, m gen enpresyon se yon leson Bondye t ap ban mwen. Bondye di, lè w vin bilyonè, fòk ou wè kijan pou jere lajan w. Yeah, yeah. So now you know, now ou konnen pou pa gen bagay pou pa fè ankò. Non, m pa ede moun ankò. Paske moun k ap ede moun, se moun ki toujou viktim. That's true. M pa konnen si nan pa nan vi pase w se te konn ede moun e kisa sa pote pou ou. Ou pa janm wè moun k ap ede moun gen rezon nan nenpòt bagay. Nou pa janm gen rezon. E nou menm ki toujou pase pou viktim. Bon, moun ap rele m Ti Sina. Y ap rele m Ti Sina. Just paske w t ap bay kado. Men yo pa, pa bliye tou, yo pa konn sa k dèyè kado w ap bay la. Yo pa konnen, egzakteman. Oh, okipe gason, m t ap okipe gason. Yo pa konnen. Donk mwen menm m vin wè m stupid vrèman paske m pa ka fè yon pakèt bagay konsa. Yeah. Donk kounye a lè m. Ou learn from it, so w ap avanse. Of course. Lè m vin pran tout bagay, kounye a la, m di ok, m pral chanje estrateji, and then mwen gen yon gwoup moun ki rele Impeccable Training Center, kote yo ede moun, yo ba moun ide biznis, kòman pou jere kòb ou and everything. Yo pran m, yo ede m, and then m kòmanse monte, m kòmanse monte, m repran beton ankò, m refè pwomosyon avèk pil enfliyansè sa yo ki te ede m san anyen an retou. M gen Ti Samdi, se li ki te kòmanse ansanm avè m. M gen Uncle Kendji tou, ki te toujou konn vin nan live mwen, ban m ti bwa, ou konprann, ap ede mwen. And then kounye a la, m pedale, m pedale, m pedale, m pedale. E kòmsi se yon bisiklèt w ap monte yon mòn, gon kote k rive, pedale lan! Ou bezwen ti push. Yeah. M pedale, m pedale, m pedale. M kriye, m priye, m kriye, m priye. M konsistant, m te konn leve chak 5 è di maten. M ap fè live, bon m konn fè live. Ou fè l toujou, m toujou wè w. Yeah, m konn fè live 24/7, m konn pa janm dòmi. That's good. M konn pa janm dòmi, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale, m ale. And then, kounye a la, tout bagay reprann nan eta nòmal yo. Ebyen, se sa, leson pou pran nan sa. Ban m di w. Pa egzanp, biznis an jeneral, li pa ka fasil. Ou wè tout sa w ap di yo la, fò w te pase yo. Pou w te kote w ye jodi a. Ou konprann? Ou pèdi Mercedes la, m si ke m wè w pou lè w pa yon Mercedes ankò, ou gen yon lòt Mercedes. Yeah, of course, m gen yon lòt Mercedes. Kounye a m gen 2 machin, m gen yon machin biznis, m gen yon machin Mercedes. Donk, m di Bondye mèsi paske gen de bagay li fò w pran yo bonè. Gen de, kòmsi gen de obstak, obstak. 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 Mo sa son obstak li ye. Mo sa son obstak li ye. Mo sa son obstak li ye. So, l ap ba w obstak. Yeah, gen de obstak, se kòmsi ou pran l nan bonè, menm jan ou gen dwa son jèn fi, moun lakay ou pa vle ou pale avèk gason pou pa ansent bonè. And then, ou pa tande, oubyen ou te tande, si w te tande lè w rive nan granmoun, w ap di w mèsi manman, paske gras a ou menm jounen jodi a m pa gen de twa timoun. Donk e menm jan, gen de bagay ou pran yo bonè. Ou wè sa k rive m nan, li rive m ni bonè, avan m gen. Avan w gen anpil lajan. Avan m gen anpil lajan, paske si se pi wo m te sòti, m t ap pran pi gwo so. Oh yeah. Yeah. Ou t ap dwe plis kòb, ou t ap bay plis paske ou te gen plis. Ou konprann? Like, li t ap mal pou ou nèt. Donk kounye a m gentan wè kijan Way lan ye, m gentan wè kijan de moun moun yo ye, kijan yo trèt, yo pa sipòte moun vre. Si w pa vin avèk yon bagay negatif, yo pap sipòte w. E si kòmsi w vin ak yon bagay pozitif pou yo sipòte w, fòk ou peye. Si toutfwa w pa gen kòb pou peye, tout moun ap di ou fini. Te gen yon lè non m se te fini sou entènèt lan. O ou fini, ou pa ka voye kado ankò. Kounye a la, tout moun ap rele m. Pil moun ap envite m nan entèvyou, pil moun ap envite m nan live yo. Anpil moun ap envite m yon pakèt kote. Ou vin enpòtan. Of course. E enpòtans lan se paske lè m te tonbe a m pa t bay vag. Good. Si m te bay vag. Sa se yon motivasyon li ye pou nou menm k ap gade podcast la jounen jodi a. Like, ou ka fin monte, ou tonbe. Ou remonte, ou tonbe. But don't give up. Don't give up. Don't give up. Si m t ap give up anba bouch Ayisyen, jounen jodi a m pa t ap gen Spiderzo e ou wè istwa Spiderzo. Of course. Spiderzo, fason Spiderzo kreye. Like, fòk ou kanpe goumen no matter what, 23 ans d'âge, ann avanse. Ou gen 23 ans? Of course. E m gen 29. Yeah. Keep going. E gen nou fèk ka gen bagay pou nou dekouvri. Yeah, Si n ap pran son, n ap pran son, n ap kanpe goumen ankò. Pa gen kanpe. Kanpe goumen li ye. So, tout bagay sa yo fin rive w, ou kanpe goumen, ou kounya Mercedes happy, right? So, Yes. Ou wè souri l? Ou wè souri l? Yeah, E pa Mercedes sèlman k happy, like, ti mesye yo happy tou. Men pwodui a. Darwin! Bon, bon, mwen, men afè w papa, men. Monchè, m p ap ba w manti, m pa bezwen l. M ap achte l, m fè yon nèg kado. Ah! Depi w tande ap poze w kado. Sa fè w pa bezwen l, ou fè tatou de la alonje w? Sèlman, nan lis zanmi w di w ap achte. M fè tatou. Nan lis zanmi w di w ap achte pou fè kado a, pa mete m nan lis la. M fèt tou kòrèk. Pa egzanp, ou konn sa pou m fè, paske m toujou bay moun kado. M te ba w kado okòmansman lè w te fèk vin la. So, se yon bèl ide. M ap achte sa nan men w, m ap fè Khalid kado l. M panse li Non, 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 ou gentan ban m kado. Wè, wè, misye. Ou gentan ban m kado. Ou gentan ban m kado. Pou dezyèm podcast la, monchè. Sèlman m gon patnè men fèt li, m ka petèt m ap mande misye, like, kòman l ye, m ka fè misye kado. Kado pa janm twòp. Ebyen, ok, it's fine. Ok, so, Now, tout bagay sa yo rive w, ou aprann de yo, ou konprann, ou met business ou kanpe, e kounya la, ki next step la, ki rèv ou? Bon, kounya m ap evolye nan trade, paske mwen nan Force Academy. Ok. N ap salye Force Academy team. Bon bagay. So, yeah, m ladan ni, n ap evolye nan trade. Konbyen tan ou gen nan Force Academy? M pa tèlman gen anpil anpil tan nan Force Academy non. E kòman ou wè l? Paske m bezwen, m byen kontan ou vin avèk bagay sa la. Mwen gen Gabo ki se patnè mwen. Lè yon moun ap pale, pa egzanp, jan yo wè jan m sot ba ap pale blablabla, se lekòl, right? Èske ou menm ou wè se yon bon bagay ki gen nan Force Academy oubyen se yon move? Paske mwen menm, depi se lekòl, li pa ka pa bon. Menm lè w, pa egzanp, menm lè yon moun te vagabon, li kreye yon lekòl, right? Li peye pwofesè pou etidye ladan. Se edikasyon li ye, ou konprann? Sa pa ta sipoze pwoblèm. Ou konprann sa m di w lan? Paske gen moun Ayiti ki gen lekòl, yo pa bon moun, yo bon moun. Ou konprann? So, nenpòt kote a, but se lekòl li ye. Kòman ou menm ou konsevwa Force Academy pandan ou menm ou ladan? Sa k gen anndan Force Academy? Force Academy se yon trè bèl mouvman li ye, sitou ou menm k ap evolye nan biznis. Paske li moutre w kijan pou vann sou Amazon, li moutre w kòman pou trade. Nou konnen nan moman la, nan 2025 lan la, anpil moun milyonè nan trade. Force Academy moutre w kijan pou renmen tèt ou, ok, envesti nan tèt ou, kòman richès dous, paske san richès pa gen anyen. Li moutre yon pakèt, yon pakèt bagay. Li gen yon pakèt, pakèt bagay ladan l ke nenpòt jèn ka vin entegre ladan l. Ou menm ki chita k ap gade zen sou entènèt, pran yon ti tan vin nan Force Academy. Force Academy ap ede w anpil. Sa se yon elèv ki di. M vle konnen, m vle nou konnen se eksperyans k ap pale. Se pa kòmsi ou annik ap bay, ou pa yo zanmi moun yo, ou konprann. Mwen menm mwen pa ladan, m gen moun, m gen patnè m ki ladan. Se sa k fè m mande w, m make sure ke m mande w, e pa mwen k pale, ou konprann? Se ou menm mwen fè pale paske ou di m ou se yon elèv. M pa t konnen w se yon elèv. Yeah, m nan Force Academy, so m pa peye anpil anpil lajan epi m jwenn anpil anpil enfòmasyon ki. Yeah, paske edikasyon pa gen pri. Yeah. Se sa pou yon moun konprann, edikasyon pa gen pri. Si w al lekòl ou jwenn yon moun di w, hey, paske sa moun yo, sa anpil moun pa konprann, lontan ou te ka fè lekòl fò w deplase pou w al ladan, men kounye a la avèk teknoloji, ou ka ret lakay ou aprann whatever sa w vle. Ou konprann? Yeah, yo bay kou online, ou ka pran kou, ou ka konn kòman pou envesti nan e-commerce, kòman pou edite videyo, kòman pou fè yon pakèt bagay ki vrèman helpful. Donk gen anpil moun mwen k ap pèdi tan yo nan TikTok, ap scrolling, ap gade bagay ki like ki pa menm Ki initil. Initil. So li menm l ap li itil anpil, li ede w anpil. Just inèdtan pa jou ap itil ou. Menm si w te pran 30 minit pa jou. Yeah. Yeah. Yo bay anglè, espanyòl, kou fransè. Donk, li vrèman, vrèman, vrèman. Se pa fransè mawon, non. Ok, so m byen kontan w vin avèk pati sa. So now, m pral, gon bagay fò nou pale jodi a, ki se tikè. M wè w ap pede pran pakèt tikè nan New York, right? Yeah. M bezwen pale sa avè w. Like, dènyèman ou te pran pakèt tikè, m wè w t al peye, paske yo te mete yon bout nan, 3000 konbyen dola? Nan machin ou. Sa k pase menm? M pa konnen, m souvan al Brooklyn paske m gen anpil kliyan Brooklyn. So, lè w rive Brooklyn, ou pa just, ou pa chache bon parking? Ou pa ka jwenn parking. Li vrèman difisil nan Brooklyn pou parking. Ki tikè ou pran konsa? Bus, double park, kamera, MTA. So, ou pa gen app, ban m di w, ou bezwen app ki rele Pay or Dispute. M pral fè w download li aprè. So, m ap mete link lan nan description an tou, nenpòt moun ki bezwen l pou bay li. Paske, lè ou rive met bout nan machin, m vle w konprann yon bagay. Lè ou rive met bout nan machin nan, se paske ou gentan gen nenpòt prèske 1000 dola tikè. Ou konprann sa m di w lan, li gentan anpil, li akimile anpil. Ou wè sa m di w lan? So, si w te gentan gen, si w gen app sa, ou te ka gentan gade lè tikè a 50 dola, ou t ap gentan peye l. Kounye a la, on mwa l 50 dola, ou pa peye l, li vin koute 75, li vin koute 100. Ou konprann? So, e lè sa l vin pa bon pou ou. Enterè, penalty, fees, ou konprann? So, m panse ou bezwen app sa. Epi w ap bezwen yon lòt app ankò ki rele, ban m gade, ki rele Park NYC pou ka peye, you know, meter yo. Ou pa oblije peye, you know, nan al nan meter a quarter, bla, bla, bla. Ou gen dwa anndan yon store ap fè yon bagay, ou pa gentan sòti, ou just ajoute sou li. M ap fè w download li, m panse l enteresan. Pou ou menm, pou evite pran tikè sa yo. Èske kòmsi jan de tikè sa yo moute sou lisans moun? Non, si w peye l, depi w wè yo met bout la, ou peye l, you should be fine. Ok. Yeah, li pa pral sou lisans ou. Kounye a la, now, si w pran yon lisans tankou, oh, sorry, si w pran yon tikè tankou nan lari, polis kanpe w, bla, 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 tankou w ap pale nan telefòn, jan de bagay sa yo ap met pwen sou lisans ou. E nan 2026 an la, yo pral ogmante pwen yo. Sa vle di ou pral pèdi lisans ou pi rapid nan New York City. So, se yon bagay pou vrèman be careful. E ou menm, si w gen yon pwoblèm tankou avèk yon tikè ou gen, ou pran, polis ba ou, just fè m konnen, m ap ba w yon nimewo yon lawyer m gen, l ap annik jere sa pou ou byen rapid. Ou pa menm bezwen, you know, al nan court, bla, bla, bla. L ap jere tout bagay pou ou, pou yon ti kras money. Yeah, mwen menm sèl tikè m toujou pran e tikè parking, m pa janm gen chans. I mean, Pennsylvania? Isi, m pa janm pran tikè Pennsylvania. Ok, ok. M poko janm pran menm yon tikè kamera, anyen Pennsylvania, non. Oh, yeah? Tout tikè, dènyèman m pran 13 tikè nan New York. Wow. Apre sa, m pran 4, vin fè m nenpòt 17 tikè. That's crazy. Se vrèman tough. E ki pri? Premye tikè a, m kwè l te 75 dola, 2 a 100 konbyen dola, twazyèm nan 200 konbyen. Plis enterè y ap met sou yo ankò. Wi. Non, se difisil. E yo egzije w, enterè egzije w. Nou pral tèmine. Avan n fini, m bezwen poze yon kesyon. Kisa siksè vle di pou ou? Oh, siksè vle di travay di, epi tou reyisi, kontantman. Ok, viv byen. Paske lè w fè siksè, w ap viv byen, ou wè. Ou pa gen pwoblèm lojman, ou pa gen pwoblèm deplasman. Pitit ou pa gen pwoblèm apre 15 an. So se pou sa w ap travay. Of course. That's good. That's good. Tout sa m ap fè, se pou, paske sa k pral fè sifas, se pitit ou. Kòmsi gen de mizè m ap pase, si manman m te gentan travay pou mwen oubyen papa m, m pa t ap pase yo. Dakò avè w. W ap kreye generational wealth. Yeah, donk mwen menm m ap travay pou m pa kite pitit mwen pase mizè sa yo. That's good. So, nou pral wrap it up. So, ou gen okenn kesyon pou Mès? Antanke yon businessman, ou te poze m kesyon sa, mwen m te gen kesyon sa sou kè m pou m poze yon moun li. Yo mete 5 bagay sa yo devan w, like, pou chwazi yon kay ki vo 200 000 dola, right? On kay, just on kay, se on kay, ok, ann di on kay. Epi yo ba w 200 000 dola ameriken, cash, epi yo ap ba w 5 000 dola pa mwa, epi m di y ap ba w 150 000 dola salè, plis 850 dola kredi. Non, score. 850 credit score. Credit score. Ou gen pou chwazi de, kisa w t ap chwazi? M t ap pran 250 000 dola avèk 850 credit score a. Ok, bon, ou pa t ap gen kay? Men non, 250 000 dola, 800 credit score a, sa s on kay. Ok. Sa s on kay. M te gen dwa envesti kòb lan, paske m gen bon kredi, m te gen dwa envesti l nan machin. Ok. M te gen dwa envesti li nan kay ankò. Ok. M achte kay, m mete nan Airbnb, m achte kay. Paske depi w gen bon kredi, otomatikman w s on lajan. Ok. Èske m manti? Non, m dakò avè w. So, tout moun gen, li te bay yon repons, ou bay yon repons. Yeah, that makes sense. That makes sense. That makes sense. So, nòmalman, jodi a, m te kontan gen w, ok? M panse n ap gen yon lòt lè, tank w ap fè pwogrè nan biznis lan, m ta vle pou vin la pou vin ba nou update, ok? No problem. So, se te yon plezi pou m te gen w, Khalid, la, ou konprann, si w gen yon dènye bagay w ap di. So, mèsi avèk ou menm, espesyalman ki te envite mwen nan podcast lan. E mèsi avèk ou menm ki pral gade podcast lan, k ap kòmante. M pa bezwen konnen kòmantè. Kit li negatif ou pozitif, lage l. Paske tout itil, ok? So, non pa m se Chèf Mercedes, kòm nou tout konnen l. Si w bezwen rete an kontak avè m, ou ka rele m nan 347 531 54 55, oubyen w pase nan website mwen ki se Chèf Mercedes Multi Services LLC. Instagram mwen se Chèf Mercedes, TikTok mwen se Mercedes Allongé. Mèsi bokou pou envitasyon an. Mèsi guys. All right. All right. Good one. Thank you so much, guys. Thank you so much. Se te avèk nou, Darwin Kwaku Podcast, Khalid Goat. Nou espere nou enjoy li. Thank you.